M santi kè m kontan, cheri. Cheri, m kontan 10 fwa plis ke ou menm. Ou wè la, sèl si ou te ka fè yon operasyon, ou te opere, ou te met kè m deyò, ou te wè kòman kè m ap bat trè fò. Ou kwè sa, baby? Anpil. Depi m bò kote ou, kè m ap bat trè fò. Ann bwè, ann bwè yon ti gout ansanm, cheri. Ann di sa. Se sa m renmen avè w la, ok. Sèlman m wè w pa fin gate m epi aprè pou lage m. Non, cheri. Fin gate m epi aprè konnen w lage m nan lari m ap mache tankou se yon moun ki varye, ki dejwe. Non chouchou, m pap lage w non cheri. Men sèlman m pa kwè jan m renmen w lan, m pa kwè w renmen sa. Ou gentan wè sa pa di sa. Mwen menm se tap fè sa panse paske ou se fanm tankou. Kèt mesye, ala bagay lè razè tonbe nan mouda nèg menn. Kèt, m grangou m swaf, m pa sa m te ka fè la. E fò m jere may mwen pou m konn kisa m ap fè paske m grangou m pa ka ret gade ba yo konsa. Chak nèg chwazi fè yon aksyon, met may nan yo pou yo viv. Mwen menm m pa gen dwa rete konsa, e pa mwen ki pi lach. Hein, gason m ye tankou tout gason. Ki kaka sa? Oh! M pa nan kaka sa, fò m fout jere may mwen. Sa k te ka ye a jodi a m ap fout resi fè yon vòl, m pa nan kaka sa. Wè la, M konnen jodi a fò m mennen w sòti. Pandan kè m kontan, m ap plezilye nèt ay kole plezi. Gade nou bay timoun sou kont nou kite lakay nan plezi. N ap lè nou kapab. Minwi, 1è di maten, m pa konnen lè nou ka n ap lakay. M t ap kontan sa anpil wi cheri. Anpil jodi a plezi. Menm si m abitye mennen w sòti men jodi a kote m pral mennen w. Ou kwè? Bon. Pa yon lòt nèg. Non cheri, pa fè sa. Jezi! Ou rekonèt misye oubyen yon jwèt m pa konnen? Oh, bebe, m pa konnen, m pako konprann sa k ap pase konsa non. Konsi nou ansanm avè l, pou la n ap byen pase, vagabon pase vin gate jounen an. Cheri, se pa konsi m ansanm avè l. E fini m poko kwè, m pako kwè. Ou menm ki chita la toujou? Kòman sa? Sa w vle m fè? Kisa m vle w fè? Ya. Sa ok, si l te vini yon kalòt li te bon pou li. Te bon kalòt an paske li tap gen dwa pou li tap fè bon kalòt wi. Sa w vle m fè la? Sa pou al dèyè l nan men. Ok, pandan se tan vagabon an pase la, gade men mwen menm. Yon ti nèg tou sexy m ye, yon gwo bout mal nèg konsa, ou pa konn sa si nèg la vagabon pa gen kèk zam, se pa kèk zenglendo mwen ou vle mwen rapousib li menm. Si m vle w pral rapousib li. Genlè kèk konsi nou an palan de sa, e ka nèg ou vle pou l tiye m pou tou pran nèg la, sa w vle fè pa gate san m la. An, pou m vle l pou l tiye w? Gade kòman w ap pran plezi ansanm avè w, moun nan pase l rape bagay la nan mi kouri, epi ou menm ou chita w ap kale postè w. Ok la, n ap bay sa vag, mwen rapousib li la, petèt li ta kase byen wi. Se fanm mwen ye! Se fanm ou ye, mwen gason li, gason, poukisa nou pran gason? Anben, ann fè de chwa. Swa w al chèche l nan men l, oswa nou kite. Jesus is Lord! Pou yon moun pase rayi pou yon bagay nan men w, m pa konn kisa k sou nèg la kounye a ou vle pou mwen rapousib de chwa ant mwen ak li. Ok, sa w pran avè vi m kiyès ki plis enpòtan? Si w sou la. M ta mande si l sou. Ou mande m èske w di m manje kaka w. M te ka di w. Ti bagay konsa ki te gentan ladan l, ou te gentan gen sa pou mwen. Se ou sa talè la w t ap di w byen renmen m lan. Wè, bon sa k pase pou mwen valpa, ou mouri pou granm maten an. Fè wout mwen tande. Sa vle di bebe. Sa vle di bebe kisa? M tay mouri pou ou? Cheri, ou prale kite m vre? Kisa w vle m fè? Ou di m ou gen de chwa, ant m al pran bagay la oubyen nou kite. Ja mwen m ap fè sa ki posib la, m ale, sa ki pa posib.